Depi nan tan lontan pou jouk jounen jodi a ann Ayiti, travayè laprès yo tankou poul k ap viv nan kalòj ak malfini. Misyon yo se enfòme, fòme ak divèti popilasyon. Malgre sa, lè las mare 14, se yo k toujou viktim. Lis la ap ogmante, travayè laprès yo ap disparèt chak jou nan kondisyon pèsonn pa ka konprann. Chak jounalis ki tonbe benefisye yon bèl mach pasifik, bèl seremoni antèman, limen bouji, depoze flè sou kadav yo, pandan otorite pa bò isit toujou kenbe yon sèl diskou. Travayè laprès yo kite madanm, pitit, fanmi ak zanmi dèyè. Pou yo, fò ta di moso jistis pa egziste. Dènye jou sa yo nan lakou peyi Dayiti, bagay la depase limit. Twòp chèn gate revèy, menm fòs ki la swadizan pou sèvi ak pwoteje, antre nan relijyon, maspinen e menm tye jounalis yo. E nou menm jounalis, nou la pou n kapab fè pase mesaj la, pou n kapab fòme epi enfòme tout popilasyon an. E jounen jodi a, m pa wè poukisa yon polisye oblije ap itilize britalite pou l kapab fè jounalis yo e pa egzèse metye yo, pou kapab e viktim jounalis yo. Pa mande m ki valè jounalis ki pote mak pou lapolis oubyen ki pati pou peyi san chapo anba bal polisye. Kategori jenn fanm ak jenn gason sa yo viktim chak jou Bondye mete. San konte dwa yo ki pa menm respekte menm pou 5 kòb santim. Anpil moun pa bò isit, lè yo tande pale de jounalis yo gentan wè se kategori sa ki tankou grenn fig anba dan pouri. Alòske nan konstitisyon 87 la, lè n fofouni je gade nan atik 28-1 an, nou wè pawòl sila. Jounalis fèt pou yo fè travay yo lib nan respè lalwa. Jounalis yo nan travay yo pa gen okenn pèmisyon pou yo mande. Ni Leta pa gen dwa kontwole sa y ap di, sof si peyi a ta deklare lagè. Bon, pou nou pa nan gè la, mezanmi. Nou pa nan gè. Hein? Bon, m pa wè pou ki rezon pou sa oblije ap fèt. Bon. Fòs lòd sa yo sèvi ak jounalis yo tankou se bouwo. Bal reyèl, gaz, kout bòt, fizi, chaplèt, tankou se lè yo te konn ap wonfle kamoken. Poutan, menm chèf maspinay sa yo, lè bwa yo pran nan moulen, pa gen lòt kote yo kouri ke nan mikwo laprès. Polisye poko peye w, kiyès w ap rele jounalis w ap peye ki pou vin, ki pou pase vwa w, pou vwa w pase, pou revandike, pou w fè ti kat ou. Tout sa gen, yo kidnape, yo kidnape w la, w ap rele yon jounalis pou pale, pou plenyen, ou pou yo lage moun, ou bagay sesi lòt bò. Tout sa k fèt se nou menm. Fatra devan lakay ou ap vin rele jounalis, ou peyi pa ka fè anyen. W ap fè yon fèt, w ap òganize yon aktivite, kiyès w rele, se yon jounalis ki pou vin kouvri l. Bon, e si nou deside pou nou kanpe pou nou pa travay? Kisa k ap pase ankò? Dènye ka kote yon jounalis te sèvi kobay chèf nan larepiblik, se arestasyon ak move trètman Obèz Dimanche, jounalis radyo Zenith FM nan, nan dat ki te 30 oktòb 2022 a, nan egzèsis pwofesyon l. Arestasyon sila ta pral lonje lis travayè laprès yo ki viktim anba move pawòl, gaz, bal fòs lòd yo, lè jounalis ki te la yo te vle denonse kondisyon arestasyon konfrè yo a. Gen lòt jounalis ki fè vrèl pou peyi san chapo nan menm moman. Romelson Vilcin, jounalis sa ki t ap travay pou plizyè medya. Sa k pi fè mal nan koze sa, n ap raple jounalis Romelson Vilcin jwenn lanmò li dimanch 30 oktòb 2022 a, aprè li te fin resevwa yon bal nan tèt sou lakou komisarya polis nan Dèlma 33. M pa wè pou ki rezon pou yon nèg ta bay yon jounalis yon bal nan tèt. Pandan ke yo arete yon konfrè, li menm li vini pou yo mande liberasyon konfrè an, paske konfrè yo arete konfrè an, pa gen okenn prèv ki ka pwouve pou kisa yo arete nèg lan, yo te arete l konsa, senpleman, epi yo bay jounalis bal nan tèt, bal nan vant, bal nan pye. Non, sa pa. Dosye jounalis radyo Zenith lan, Robert Dimanche pran yon lòt dimansyon. Jounalis la avèk avoka l deside pran wout lajistis. Prezan jodi a, nan kad aksyon ke nou menm n ap poze kont bouwo ki te kòmsi ki te fè tantativ dasasina sou nou dimanch ki sot pase la, dimanch 30 oktòb la. Ebyen, jodi a, m akonpanye de avoka mwen, Mèt Bellevue, e Mèt Jules Frantz, e Mèt Esaïe Bellevue, ansanm de lòt avoka ki te akonpanye m, ki pa prezan la, ebyen, nou kapab di w, nou vini la pou nou kapab depoze plent kont 3 bouwo ki te nan bakòp 1 tirè 01 177 la. Kilè jounalis yo ap lib vre jan lalwa peyi Dayiti mande sa? Kilè y ap sispann viktim pou ti krik ti krak? Èske tout bon vre, lè yon travayè laprès tonbe pou n poko menm fin kriye, fòk gen yon lòt ki ajoute nan lis lanmò a? Antouka, desten travayè laprès yo nan lakou Ayiti Toma pa sanble ap chanje demen maten. Lè n konsidere nan ki eta aparèy jistis la ye ak ki valè fanmi jounalis chak jou k ap reve yon ti lòsyè jistis. Repòtaj Marc-Eliom Charlemy.